Isidore, Wilson Isidore, wach manman, nèg la gen drib, li gen kas, li gen drib, li gen kas, li gen frap, li gen pye fò, manman frenk. Wè la, Èvè Jean fòk seleksyon nasyonal la rele Wilson Isidore e l sipoze fè tout sa pou l fè pou misye vini. Dayè se yon nèg ki gen yon bèl pakou, yon bèl pakou. Pakou misye nan timoun, misye kòmanse 2007 a 2009 nan AS Lereux, li vin fini 2009, 2018 nan Stade Rennais. E se la misye fè tout e pakou junior li. Pakou senior li, misye 2018, 2022, misye te jwe nan AS Monaco. 2019, 2020, Stade Lavallois. 2020, 2021, Bastia Borgo. 2022, Lokomotiv Moscou. 2023, 2024, Saint-Petersbourg, Zenit de Saint-Petersbourg. Moscou, 2024, 2025, Sunderland, e 2025 li still nan Sunderland. Dayè, li te chanpyon dènyèman ansanm avèk ekip li. E Sunderland, tout moun te wè aklè ke l pran drapo ayisyen l, li mare nan senti l, l ap selebre, sela vle di ke l fyè ke l se ayisyen. E nan yon ti kout entèvyou ke l te bay, li te di wi l se ayisyen, paran l se ayisyen, la sèl choz ke l poko janm vizite Ayiti. De tout lè fason, fòk misye vin jwe nan seleksyon an pou nou si n bezwen yon bon mondyal. Nèg la gen pakou, li gen tay. Misye, tay misye se 1.86 mèt. E misye jwe avan pòs oubyen atel de dwat e pye fò misye se dwat. Misye gen 12 gòl pou sezon 2024, 2025 lan la ansanm avèk ekip li, 7 pas desiziv, li gen frap, li gen chout, sa vle di ke se yon nèg ke n ta sipoze rele Èvè Jan. Si se yon maji pou n fè, yon voudou pou n fè pou misye vini nan ekip la, ke nou fè l paske n ap bezwen misye. Wi, imajine n gen Providence nan lèl la, nou gen nimewo 21 oubyen nimewo 7 la nan lòt lèl la, epi nou gen bèl gad nan mitan k ap pouse misye boul devan. Nèg la gen frap. Sa vle di ke mondyal nou ka bèl. Nou pa sipoze, aprè tout tan sa nou pa t janm patisipe nan yon mondyal, nou pa sipoze kòmsi rive pou n kòmsi vin sèlman tankou debitan. Nou sipoze rive pou n kraze faz de poul la epi pou n avanse. Epi pou n kraze lòt faz yo pou n avanse. Bon, si l le fo, si n ka chanpyon, ke n chanpyon. Yon sèl bagay, si Ayiti pa chanpyon, ke Pòtigal chanpyon. Men depi chans nou genyen, se debite ansanm avèk seleksyon minè fransè a, U17, U18, U19, U20, men li poko debite nan seleksyon fransè a an swa. Li potko deklare ke li deside jwe pou Ayiti nan eliminatwa, se paske tout jwè gen rèv jwe yon mondyal, paske se pi gwo konpetisyon ki gen nan foutbòl la. Ebyen, chans pou nou, gras Bondye, nou kalifye pou mondyal, l ap.